Bonjou, bonjou, bonswa. E mwen pral fè nou viv yon ekstrè kote ke yon demwazèl t ap eksplike kòman ou kapab evite rantre lan asosyasyon, ki se asosyasyon madivinèz la, kòman ou kapab evite ou pa tonbe ladan l, e si ou vle rantre ladan l tou, kòman li fasil pou rantre ladan l. Mezanmi, tande ak wè se de, se si moun kay pa vann ou, deyò pa ka achte w. Ebyen, se mèt koze a ki t ap met koze deyò. Ann swiv avèk mwen. Se pa t yon bagay yon moun te montre nou. Se pa t yon bagay ke nou te wè sou televizyon. Bagay la vin nòmal pou nou. Mwen menm avèk lòt dam, lòt ti dam nan, li te vin nòmal pou nou. Is she still like that? I don't know. She's moved, I've moved, so I don't know. Exactement. Bagay yo se nan zanmi yo kòmanse. Ti zanmi, w ap fè ti jwèt manman a papa, ou gon bon zanmi w tout tan w lakay li, n ap dòmi sou menm kabann. Leswa, lòt la ap manyen w, ap touche w, ap pase ti dwèt devan w, enben bon. Ou renmen l, ou rete ladan l, li dous. Epi sa w tande a ou kòmanse nan, ki bagay sa? Ki jan yo fè l konsa? Ou kòmanse nan sa, you know? Donk se konsa yo fè l, konsa, konsa. Ou kòmanse nan fwote. Donk, Steven! Anmwey! M p ap ba w manti, bouboun manmzèl te santi pipi. Bouboun li te santi pipi because li te, nou te piti, nou te timoun. Nou te timoun, so nou pa t konn bagay nan netwaye, yon sèl bagay mwen pa t ou wè, anyways. Donk, gen moun ki fèt konsa. Si mwen kòmanse depi a laj mwen te kòmanse a, epi depi a laj de 5 an, m ap swiv fi, m ap gade tifi, m renmen tifi, m anvi tifi, bagay sa yo, so sa vle di se yon bagay ki m fèt avèk li, li nan mwen menm, li nan san m pou m fè l. Se pa moun ki fè m fè l, se pa moun ki mete m ladan l. Se yon bagay mwen fèt avè l, mwen fèt ladan l. Ok? Wi, mwen fèt nan levanjil, wi, tout fanmi mwen se levanjil, se priye, mete ajenou, al nan jèn, al dejene chak vandredi, epi chak a midi mete ajenou, priye Bondye, mande Bondye padon, e al nan lame, al nan, anfen. Epi m te konn la avèk yo, but I'm me. I'm me. Before you guys start judging someone, avan nou kòmanse jije yon moun, eseye konn moun nan, eseye konnen istwa moun nan. Si nou pa poze kesyon, si nou pa vle poze moun sa kesyon, gen moun ki open k ap reponn ou, gen moun ki an kachèt anba ti vant ki p ap reponn ou, k ap di w non, yo pa nan bagay sa, yo pa nan sesi, why yo bay manti? Why yo bay manti? Se ke yo konnen lasosyete pa aksepte l, yo konnen Labib di ke li pa bon, ou pral nan lanfè, men y ap fè l an kachèt, y ap fè l nan klozèt, y ap fè l dèyè pòt, y ap fè l lè yon zanmi yo vini, vin met pèmanant pou yo nan tèt yo, epi lè yo fin lave cheve yo, mari a fè yon ti sòti, epi sa w tande a yo gentan kouri antre nan chanm fè bagay lan. Epi lè mari a tounen, mari an ou jwenn yo nan kwizin nan, ap relax, epi nothing happen. Ok? Gen anpil fanm ki marye lakay yo ki konsa. Gen anpil fanm se lè y al nan gwoup baz fanm yo, yo fè aksyon yo. Ok? And medam, m konnen nou ka fache avèk mwen. M konnen nou ka whatever, I don't care, nou mèt fache, nou pa ka bat mwen, nou pa ka fè m yon merd. Kite mele bouda m. Nou mèt fache. Nou mèt fache. Gen anpil moun. Gen anpil fanm, eskize m, gen anpil fanm se lè yo sòti avèk fanm parèy yo, yo di w, a, cheri, gade, m pa ka kondwi vin lakay non, m ap rete kay Stéphanie, m ap rete kay Ana aswè a. Hum. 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 That's all I'm gonna say. Hum. Pa mande si Ana s on bèl fanm. Kounye a ou gen 2 bèl bouzen sa yo ki pral dòmi sou menm kabann. Kounye a yo pral kòmanse pale de tout bagay. Ou konnen mwen m toujou ap gade fim madivinèz. Oubyen mwen menm m pa konn poukisa fanm yo madivinèz non bagay sa yo. E vre mwen menm tou m te men bagay sa nan tèt mwen m ta anvi eseye. Se lè yo kòmanse di w yo ta anvi eseye a, epi bagay kòmanse fèt. Epi s on bagay, lè w kòmanse fè l, li difisil pou stop li. It is difficult to stop it. A fèk gade yon gason ki di ke madanm mwen te konsa, kounye a l pa konsa ankò. Ok. Ok, if that's what you wanna believe, go ahead. Gen anpil fi ki pa open avèk mari yo, paske mari yo, depi avan yo di, non mwen m pa vle wè bagay sa yo, m pa renmen madivinèz, m pa renmen sesi, m pa renmen sela. Menm kote a tou, you, ou gentan shut door la, ou gentan fèmen pòt lan pou l pa open avèk ou, pou l pa di w anyen. Konsa tou, gen enpe gason ki ta renmen madanm yo konsa, men yo pa vle derespekte madanm yo pou y al mande madanm yo, yo, cheri, èske w renmen fanm bagay sa yo, pou fanm nan pa al mande yo pou threesome. So what ou fè yon threesome avèk mari w? Se ou menm avèk mari w k ap konnen? So what? Sèl si fanm nan vle al lòt fi an oubyen ou menm ou vle al ouvri bouch ou, Okay, yeah. I was reading a comment, I'm sorry. So what? Ou fè yon bagay konsa avèk mari w? So what? Ou konprann sa m vle di w lan? So what? You know, si se sa l renmen, fè l avè l. Ou pito kite l al nan strip club la, al pran yon ti stripper pou l fè bagay la avèk li, ou pito l al pran yon pwastitid, epi kounye a la l ap pote yon vye maladi ba ou, tan w pran yon moun ke w konnen, e ou ka, ou just fè moun nan al fè tès, menm lè ke w ap itilize pwoteksyon avè l, fè l al fè tès, ou konprann sa m vle di w lan, epi gaz kole, fè afè w. Epi pa janm pran yon zanmi w pou fè yon threesome avèk li. Pa janm pran yon zanmi w pou fè yon threesome avèk li paske l ap pran nèg la nan men w, li kab konyen nèg la anba chal sou ou. Ok? Al lwen, al lapèch byen lwen. Al byen lwen.